Jodi a nou pral pale de jwè ayisyen ki pi chè a dans le monde en termes de market value. Se senpleman konbyen yon klèb kapab peye pou jwè a an tan reyèl, an tan aktyèl, e kòb li vo, konbyen kòb yon klèb vle peye sou kontra oubyen sou tranzaksyon. Market value jwè an pa gen okenn rapò avèk konbyen kòb jwè a gen nan bank oubyen konbyen l pa genyen. Ebyen, seleksyon ayisyèn nan gen 5 jwè ayisyen ki pi chè. Gen dwa gen yon ayisyen ki pi chè wi, men li pa nan seleksyon an. Pou sa k sot fè fyète nou la nan seleksyon an, yo kòmanse konsa. Nimewo 5. Derrick Etienne. Derrick Etienne se yon trè jèn jwè k ap jwe Ozetazini, premyè divizyon, aje de 22 zan, 22 zan. Transfer Market fè konnen ke jwè sa a, se yon jwè k ap monte, k ap pwogrese, men valè, ok, market value misye se 575 000 dola vèt oubyen ewo. Se kòb sa a yon ekip gen pou peye pou yo gen sèvis jwè sa a ki rele Derrick Etienne. Katriyèm pozisyon, nou gen Hervé Bazile. Hervé Bazile, tout moun konnen l deja, se yon jwè k ap jwe an dezyèm divizyon fransèz e misye a laj de 29 an. Transfer Market fè konnen ke Hervé Bazile l ap desann, l ap desann e valè market misye se 600 000 dola vèt. An twazyèm pozisyon, nou genyen Marcus Carlens. Marcus Carlens te jwe yon trè bòn konpetisyon fas a Meksik e n ap gade se yon jèn jwè, yon jèn jwè de 23 zan k ap jwe an premyè divizyon. E kanmenm, misye, yo estime valè misye se a 700 000 dola vèt e oubyen ewo, ou gen pou peye pou gen sèvis jwè sa a. Sa se jwè ayisyen ki pi chè yo m ap montre nou la a. Jwè ayisyen ki pi chè yo, e pa gen lòt ke sa m sot montre yo deja, Derrick Etienne an senkyèm pozisyon, Hervé Bazile, kounye a la, nou avèk Marcus Carlens an twazyèm pozisyon. An dezyèm pozisyon, nou genyen Frandy Pierrot. Frandy Pierrot, trè jèn jwè, trè bon de la tèt, se jan moun yo di bagay lan, kanmenm pa trè teknik, bal o pye. Men, yo estime valè misye se a 800 000 dola vèt oubyen ewo ki pou peye pou gen sèvis Frandy Pierrot. E kanmenm, an premyè pozisyon la a, nou genyen, se avèk nou DJ 77, Will Donald Guerrier, e transfermarket.com USA evalye, estime valè jwè an a 850 000 dola US oubyen ewo, se sa n gen pou peye pou n gen sèvis jwè sa yo. Ebyen, sa a se te sèvitè w ki te avèk ou la a, Creole Buzz, e ou kapab rele m Serge, m di w sa deja. Ebyen, kanmenm sa a se jwè ayisyen ki pi chè yo. Ciao. We out.